Jounen jodi 2 desanm 2021 an, nou avèk pi gwo e wouch, Papi se toujou reyèl plezi brother. M pase, m bay misye a la men, men do la. Papi G ou l ye brother. M konnen e n ap di tout moun tou, e brother m kapab, e n ap di tout moun tou, e Papi G se Eko 509, Papi G, PD, Eko 509 nan men w PDG. E fò nan travo w, li pa vle di medam yo e ni gran piblik lan, a note ke nou menm n ap di Eko 509, c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres splendides. E m sonje, dènyèman, e m ba w le a, m bay Papi G akolad brother. Gen anpil m fè 3 fanm, gen youn ki rale dwèt li l kouri ap bay tèt, wouch! Papi G, nou tout konnen Repiblik Dominikèn, yè swa, brother, m gen tout live la. Dòmi pran m pantan, m record, m gentan mikse epi m pral poste byen rapid. Splendide! Wouch! E Papi G, Papi G, ba. Aktyèlman la nou nan Ketou Air. Wouch! Ketou pa la, Ketou, Ketou. E bèl madam, nou gen fanm ki pi bèl aprè madanm mwen, brother. Epi manman m tou. Bèl madam, Eko 509 salye w. Salut. E kòman w ye bèl madam? Ou pa bezwen di plis, kòman studio a rele? Ketou Air. Wouch, Ketou Air! Gade, gade. Prrrr. Splendide! Woy! Loulouz, body loose. Epi nou di, e Papi G, byen rapid, jodi an, se yon grand open night nan Ketou Air. Depi w bezwen ranje cheve w, depi w bezwen Fè cheve w ap gen kwafè, w ap gen kòmsi. Ah, byen rapid brother. E Papi G, mwen m ap tou di tout blòdè yo tou pa vin pwofite pran lang la. Se anglè, fransè, espanyòl. Qué lo que mío, tranquilo. Woy! Splendide! Papi G, nou di w mèsi, Ketou Air. E, wouch. E. Bèl madam, ou sanble w timid. E n ap di tout gran piblik lan, a note ke nou nan Ketou Air, Ketou, Ketou Air! Splendide! Bèl madam, m toujou santi m fyè lè w wè ke m mennen madanm nan la, paske e fò n di tou se ou menm, depi madanm mwen bezwen e jere tèt lan, dènyèman li penyen madanm nan, èske w konnen pandan l ap fè zong madanm nan deplase li kite chèmòt la fè tout bagay? Woy, demanti m. Verite. Wouch! Eko 509, c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. A note ke nou nan Ketou Air, nan Repiblik Dominikèn, pa Los Frailes Once. N ap di tout moun, jounen jodi, 2 desanm lan. Nan do li a, ou konn moun k ap sòti, k ap sòti nenpòt kote a, ou just desann machin nan ba w li a, epi ou vini tou dwat. Papi G, m pa vle lè w ap mache avèk lò sou ou konsa. E pa lò l li garanti. Woy! Non, m dakò, paske ou avèk tout garanti w, brother. Men yo antre zwa deyò fè dezòd. Ou avèk tout garanti. E Papi G nou di w mèsi paske ou ba nou lopòtinite e pou nou kapab echanje nan Ketou Hair. Plezi an se pou nou li ye, so nou ap pwofite envite tout moun yo, tout fanatik mwen yo, tout moun ki vle sipòte m yo. Ou chwazi sipòte yon moun, ou konprann, yon pwomosyon m ap fè, travay m ap travay. W ap sipòte. M ap sipòte. Y ap pase biznis lan, e biznis mwen li ye. Woy! Pou vin di e Papi G ki voye nou, n ap vin fè zong nou gratis. Wouch! N ap vin travay gratis. Wè, jodi a la menm, gen 50 pousan rabè sou tout biznis, sou tout sa k ap fèt anndan. Jodi an sèlman. Egzakteman. Woy, men madam nan, men ni. Wouch, men fanm nan, fanm chè vre brother. Gad yon fanm chè.